avan, m sòti avan manzè rive avan m. Men m sòti, m pase yon lòt kote, ou konnen nèg yo di yo pral nan djil. Nèg yo ap prepare, nèg yo ap prepare. Mwen ankò, w ap jwenn mwen ankò, w ap jwenn timoun sa ankò. M ap fè w peye byen chè wi. W ap jwenn li ankò. M ap fè w peye byen chè wi. Tonnè boule m ap fè w peye byen chè. W ap ret a Samy ou menm? Ok, kòm ou pa t vle kite m wè l, ok. Piblik la te fouye bouch ladan, ou tande, piblik la te fouye bouch ladan, yo te fè, yo te fè m rekipere timoun yo te, yo, ou te vin gen yon ti kè lanmò, ou te kite m ale, ou pa wè maten sa m fè w? Maten ou vini, ou pa wè, maten. Mete l kay matant mwen, l konn kay matant mwen, m di chet. Ok, M di non. Jackson. Men mon frè. Renmen w renmen m. Al pran nan pyèj la tou. Non, non, tande byen, bon, mon frè, ban m di w bagay. Yo, ban m di w bagay. Tande, bon, 95. Ou pran yon pitit yon fi ke ou vin sou live la, w ap pale tout shit sa, bon, li pa fè sans, man. Kit moun nan t ap koupe sou l, t ap twonpe koko l, se pou li, l fèt avèk koko l, bon, m pa rezon w vin la sou yon live, w ap fè tout estipid sa yo. Remèt fi a pitit li, man. Yeah. Se remèt fi a pitit li, bon. Li bezwen pitit li, bon, sa Bondye ap chanje li menm, li kapab chanje, gen legliz, ka al legliz al priye, li ka chanje, li ka kite vi l ap mennen an, men wa ka pran timoun nan nan men l. M tande, m tande, e pa anyen w genyen non, w konn sa w gen la, ou gentan tande la Mazloula di l ap bay 200 dola, e dèyè 200 dola w vini visye, e dèyè 200 dola ki fè w vin moute pou w ap, pou w ap vin pale avè l. Wi. Ahh ou sou menw. Ou sou menw. Ou sou menw tande bay lap bay. Wi. Ou pa ka di bagay la konsa non mofi. Ou pa ka lage bagay ou pase m renmen fi a ou non men. Monchè ou pa bezwen pase sou kote nikman sa w ap di a lage l ou pa bezwen pase sou kote sa w bezwen an nikman di l. Doktè banm di w bagay so wè lè w ap fè yon bagay espesyal paske tankou patnè ou ta sipoze se yon konsèy w ap bay pa vre ou mete cho ti chèz pa vre men tankou Madoula li menm si l lage timoun sa nan men vakabon sa se paske ou koz timoun nan pèdi. Kouman wal pran nèg on nèg vakabon sa on nèg latibonit nèg izo sa pou mete pou mete nan vi w pou ap fè timoun pou li fè sèl vòlè pitit la lave li. Oh mon Dieu. Sak pou di w sak pou Vrèman, tande m, tande m, tande m frè m, tande m, tande m frè m, tande m frè m, tande m, fon ti tande m. Mwen pa renmen nèg la, just m bezwen pitit mwen pou m viv a pitit mwen. M pa renmen l, m pa vle ansanm avè l. Èske w pa tande ki vi Lamazou ap mennen pandan w di sa? Ou pa tande ki vi Lamazou ap mennen? Ki vi m ap mennen? Mesye a moute sou yon ekran l ap radote pou tout moun panse se verite l ap bay la. Nou menm nou la n ap kwè ladan l. Non, non, e pa sa mesye a di a non nou tande. Se sa w di a, pa sa w di konsa. Ou kouche a polisye. Ou kouche, ou kouche a, ou kouche a vòlè, ou kouche a chen, ou kouche a chat. Se ou di l, se pa nou di l, se ou di l. Si m te kouche a vòlè, m te kouche a chen, e avè w m te kouche? Kote w pral jwenn mwen? Cheri banm di w se jèn fre veye tèt ou menm lè w pran peni pa met nenpòt peni nan vajen w yo ka ba w chans. On peyi, on peyi plen maladi konsa, nèg la sot travay li vin jwenn nou andan. On peyi plen maladi konsa. Mezanmi! Mesye talè, mesye talè, talè guys, èske nou la? Èske nou tande m, nou tande m? Nou tande w tande m guys? Ok, e la Masdoula, e talè, talè mesye, talè, talè mesye. La Masdoula, mesye a di yon bagay la, m ta renmen konnen. Mesye a di e rezon ki fè li pran timoun nan, Se paske li kite w nan kay la, l al nan yon fèt, li pa t konn se nan krèy yo te mennen l, lè premye moun li wè nan krèy la se ou menm. Ki krèy sa? On fèt wi, On ti senp fèt li te ye, mesye a k ap mete anplis, ki krèy ki te gen nan fèt la? Men la Mazdoula, se pa sa w te di la Mazdoula. Non, se pa, ou pa t janm di nou sa. Ou di nou se yon ti bagay w achte ba l pou anpil tan. Mete nan, sèlman m soti m al de, m di m al de yon bagay, men m pa janm, m pa bezwen met vi prive m nan rezo a pou nou te konnen se nan yon ti fèt m te ale. E fèt la pa t bon. Mazdoula, ou pa ka, gade, ou pa ka gen yon timoun nan kay, ou pral nan yon fèt, ou kite yon timoun nan kay pou kont li, Mazdoula. M te kite yon moun ki te siveye l pou mwen, m pa kite l pou kò l. Men je w genlè chèch tou Madoula, m pa bezwen pale a non. Nou pa kouri nan je timoun nan pa nou chèch tou wi. Kijan? Non mwen janm wè Joya ou Gade je Mazdoula si je Mazdoula sanble a bonm. Se nan peyi etranje ou ye, tankou se Etazini ou ye, kòm Sendomeng gen de bagay yo pa p okipe w avè l, men si se Etazini oswa lòt peyi ou ye, yo t ap pran timoun nan nan men w, ou pa ka kite yon timoun pou kont li pou al nan fèt. M tou konsa m te kite yon moun ki t ap siveye l pou mwen, menm si l pa t lakay la. Te sou pwopye lakay la, li tap veye je sou li. Wè banm di w, wè banm. Non, ou pa ka met yon vwazen, ou pa ka met yon vwazen tankou vwazen lakay oswa vwazen nan lakay li. Non, se frè Madoula. Voye je. Oh! Manzè fè bagay pou l gentan mouri menm. Ou pa bon moun. Lougawou ye. Banm di w, banm di w, Lougawou ye menm. Presley, ou pa met moun sou tou pa ka ofri moun lanmò konsa non se sak pase nou Ayiti wi. Nenpòt bagay nou met manchèt sou moun nan met bay sou moun. Oh. Sa nan ka ou gen pou moun nan non. Oh, a monchè. Oh, baz. Moun nan fon bagay li di lap kite vi a, li pa kite vi a. Madoudou wap kite vi wap mennen an, vi vye vi kraze sa wap kite yo. Li pap janm kite, bon abitye a sa. Depi lè l te monte sou la la premyè fwa lòt ti dam. Mwen pa vle wè w. M pa bezwen w, se pitit mwen m bezwen. Ou bezwen pitit la Madoula pou pran tèt. Li pap janm ba ou l. Ou pati ou kite l lakay la pou kont li wal nan pwogram li ta pral ba ou l. Wal nan kale bouda l ta pral ba ou l. Moun sa a te jwenn timoun sa? E ou sèlman ki te fè l? Nèg la byen pran timoun nan. La renmen sa k rele peze kou a. Men gon moun la k monte la m pa konn sa li konn. Sephora, Sephora ou anvi di yon bagay Sephora. Wi mwen te anvi di bonsoir tout le monde. M te vle di quelque chose. Talè m ap pran w cheri. Wi, donk sa m te vle di se ke. Sephora, se yon bèl fanm ou ye. Met kamera non, met kamera ou se yon bèl fanm, met kamera. Se sa k pa bon la, lè sa n ap tonbe a, nou poko menm wè moun nan ap di moun nan bèl fanm. Vwala, se sa, se pa byen. Paske nou pa, nou, le problème c'est que nou envesti nan fanm ki pa renmen nou e du coup nou fache lè nou, yo pa vle nou ankò. E sa se pa byen. Sa gen yon gwo bagay ou di vre. Ou konprann? Se pa byen. Se pou sa vo mye nou chèche vrè lanmou e vrè lanmou an nou pa konnen l. Yon gwo bagay ou di a wi. Voilà. Sébastien, Sébastien, ki te vin elabore sijè la. Voilà, sa m te vle di pèsonèlman.